E konn sa ke m renmen nan tèt mwen, se paske m pa egoyis. Si m te egoyis, gen de bagay m pa t ap konnen, gen de efò m fè yon moun fè, li pa t ap fè l. Videyo sa fè m panse anpil. Videyo a m pral fè nan 2, 3 minit la, m pa konn konbyen minit. M pa kwè l ap dire anpil minit. Mwen menm, m ap fè l, m poko gen 3 mwa depi m ap fè yon bagay. M twouve li vrèman enpòtan pou m kòmanse avèk tout Ayisyen ki fè l la. Alò, m di sa ki se 27 jiyè 2009. Sa vle di, sa ka rive w ap gad videyo sa nan 2030, 2040, m pa konnen. Men, m di w ke m pa egoyis. M pa egoyis. Jounen jodi a, m gen 57 moun ki enskri, ki wè sa m ap fè a, se bon bagay. M pa egoyis. M ap di sa, m pa egoyis. Se sa k fè mwen envite tout moun, sa w konnen an, fè yon chèn YouTube avè l. Bay li. Kapab fè kou. Sa fè lòt semèn nan, nou pral fè live, nou pral fè yon pakèt bagay sou YouTube pou n kapab pwomosyone chèn nou an e akonpanye tout moun ki vle fè menm bagay avèk nou. Sa fè nou envite w enskri nan chèn nan. Ou se jèn, m ka konprann. Pafwa m konn gad ti mizik mwen tou sou YouTube, pafwa m konn gad ti fim mwen sou YouTube, pafwa, men m vin wè bagay la yon lòt jan, ou konprann? Si m te konn gade inèdtan fim sou YouTube, m jis gade 30 minit oubyen m pa gade menm. Epi m chèche jwenn mwayen pou m fè kòb pito sou entènèt la. Sa k fè tan m jounen jodi an li vrèman presye. Lè m di presye a, m nan machin, m ap jwe. Mwen lakay mwen, laptop mwen devan m. Yon fason, chak jou m ap fè kòb, chak jou m ap fè kòb. M al travay, m al travay, sèt, men nan ti tan lib mwen yo, mwen fè l. M ap di nou yon bagay ankò, travay sou entènèt lan, li mande pasyans. Jounen jodi a, m gen 57 moun. Yon lè m ap gen 100 milyon de moun. Ou konprann? Donk, e pa konsa w ap annik rete jounen jodi a pou w di, ba w m bezwen fè tèl bagay. Non. Mwen menm, gen anpil sit, yo pran 1 mwa, 2 mwa, 3 mwa, jiska 4 mwa, 5 mwa, jiska 1 an pou kapab fè anpil siksè ladan l. E mwen konseye w fè li paske fè kòb sou nèt la, li vrèman bèl, li vrèman dous. Imajine w ap travay epi kòb ap monte sou telefòn ou, kòb ap monte sou kont PayPal ou, tou sa. Donk, jounen jodi an, m pa konnen. Li kapab se yon chèn. Egzanp, m pral montre w la. Bon, à vrai dire, m gen nenpòt. M gen nenpòt 4 chèn YouTube. Yonn se pou spò, yonn se pou shopping, yonn se pou fim. Ok? Yonn se pou fim. Ou al gade pou wè. Men chèn sa. M gen 692 moun ki ekri. Wè. Ou gade pou wè. M gen 3400, 3300 moun ki wè l. Wè sa m di w la. Wè, sèl fim sa, gad tout moun ki wè l. YouTube li menm, YouTube li menm, lè w rive avèk yon kantite de moun, tankou a 1000 moun, ou kòmanse fè kòb. Ou konprann? Sa se pi gwo chèn YouTube mwen ke m gen. M poko gen 1 an depi m fè l. M ap fonksyone avè l. Ok. W ap eseye konprann mwen. M pa konn sa w konn fè. Li ka e deba w konn fè. Li ka se, m sonje, m toujou ap di sa, nan lavi, ou gen 100% de chans, ou gen 100% de chans, de faktè de chans pou kapab reyisi nan vi w. Men, lè w ap fè l, pa egzanp, lè m te kòmanse fè kòb sou nèt lan, m renmen franch. Nan 100% de faktè de chans sa, m te pran 95% dechèk. Sa vle di m gen 5% de chans ke m t ap fonksyone ladan l, m tire meyè sit yo, m tire bon sit k ap ban m kòb tout bon vre, pou m chèche lòt sit ki kapab di m èske sit sa se yon bon sit. Paske m pa vle fè, m pa vle twonpe moun. Avan m antre kounye a la, jiska lè m te fenk kòmanse, mwen, m te kòmanse ap pran anpil nan anpil fake, nan anpil fake sit, jiska se chak jou, chak jou, chak jou, chak jou m ap chèche, jiskaske m vin tonbe sou yon sit ki di m kijan m kapab verifye si yon sit pa fake. Vrèman vre, mwen jwenn li. Padon. E m pral montre nou tou, padon, padon, kijan nou kapab genyen avèk, ou wè la, m gen 697 moun, m gen 692 moun, yo di m, bon, pa gen pwoblèm. Donk, e, m pa konnen sa w konn fè. Sèlman pa vann vi prive w, sèlman pa vann pèsonalite w, pa vann de choz ou konnen ki pa gen rapò avèk. Ou konprann? Men fè yon bagay pou lavi w. Li kapab se konsèy ou konn bay pou yon koup, pou koup. Epi ou fè yon Facebook, ou fè yon YouTube epi ou ba l non m pa konnen, epi ou kòmanse fè videyo, de videyo de, d'egzanp, de videyo de, m pa konnen. Ou chwazi yon bagay. Mwen chwazi fè 4 sit. Gen yon sit ki se, sit sa se pou depoze fim. Ou konprann? Sit sa se pou depoze fim. Lòt sit Wayòm Dijital la nan chèn w ap gade l la, se pou kapab montre w kijan pou fè kòb sou entènèt lan. Epi gen yon lòt se pou spò. Sa li m poko gen, m poko gen, m poko gen, m poko gen anpil moun sou li paske e m ap travay pou li, m jis fè l m mete l la. Kisa ankò? Fè yon bagay pou lavi w. Olye pou w ap slide, imajine w chak jou w ap slide, w ap slide sou YouTube, w ap gade videyo moun, w ap gade videyo moun, w ap gade moun k ap fè yon pakèt bagay, gen sa se radòt, gen sa k ap fè bon bagay. E ou menm? Ou la ou gade sèlman, gon diferans ant konsomatè, hein. Ou vle sèlman pou konsome sa moun Facebook ap bay, ou vle sèlman konsome sa moun YouTube ap bay, ou vle konsome sèlman sa moun Instagram ap fè, ou vle konsome sèlman sa moun Twitter ap fè, e ou menm? Kisa y ap konsome de ou? Pa bliye, on grenn like, on grenn view, li vo anpil pou yo. E ou menm, sa w ap fè? M pa konnen se sa w konn fè, sa w konn fè a. Sa w konn fè, sa w konn fè a, sa w konn fè epi ou lage l. Imajine w. Donk, se ti konsèy sa n t ap pote pou ou. E trè byento, nou gen pou nou fè live sou kesyon de motivasyon pèsonèl pou pa pè rantre nan domèn e fè kòb sou nèt lan. Ok. Nou pale. Imajine w la ou chwazi kreye yon chèn YouTube. Kounya la ou fin fè videyo a, ou bezwen mete l sou YouTube. Sèlman sa m pral fè. Gen anpil lòt ti detay wi, men m p ap jwenn yo, m p ap wè yo jodi a. Sèlman pran videyo a sou laptop mwen epi mete l. Premyeman, sa se chèn mwen, w ap gad non m la. Ok. W ap gade foto m la, konprann? Epi, w ap klike sou sa. Lè w fin klike sou li, ya, w ap wè Soubil vin, sa se, w ap wè Soubil Video, kòm nan peyi Latino Americano m ye. Soubil Video vle di monte videyo, sa se pou m kapab live. Kounye a la, kòm se sou laptop mwen m ap pran, se pa live m ap live, m klike sou li. Lè w klike sou li, ou fin fè videyo wi. Pa bliye fè videyo mete la. Li sou laptop ou, bay. Menm sou telefòn ou kapab fè l. E gen YouTube Creator, ou kapab mete l sou telefòn ou, paske mwen m mete sou telefòn mwen, pafwa m konn met videyo yo epi m edite yo avèk telefòn mwen. Ou konprann? E wè la yo di m pou m seleksyone achiv lan, m kapab monte l. M ap tann li parèt wouj la. Ok. M klike la. Ok, m klike la. M ap klike la. Donk, ou menm sou la, m pa konnen radyo, m pa konnen paske sa ka rive li, w ap gade, se gade gade l sèlman, kote videyo a ye a. Ok, videyo m nan la. M ap ouvè l. M ap fè sa ankò, m ap ba l ouvè l. M te fè l e m te gentan bay non l. Men li. Epi, m klike l, paw. Kounya la, videyo sa a, wè li, li piblik. M pa fè videyo m yo chak jou. Se yon jou m annik rete epi m fè 2, 3, 4 videyo, paske w pa ka rete w ap fè videyo, w ap fè videyo chak jou. M jis mete, m chwazi yon jou, m fè, m prepare prè de 4, 5 videyo pou semèn nan. W ap gade wè, li pa li di kijan pou prepare e okazyon m ap fè l. Men kijan videyo a itilize kòb pou kòb nan mwen pou m fè plis kòb nan sit Picoworkers. Ok. Kounya la m ap vin la. Si w vle yon tradiksyon, bon, sa ou fò nèt ou pral ladan. M pral di m pa bezwen l piblik. M pa bezwen l piblik. M pral pwograme l. Ok. M pral pwograme li. Pa egzanp, jodi a 27, e m panse m gen videyo jiska, bon, m verifye mwen nan telefòn mwen. Ok. M ap verifye sou. M ap verifye sou YouTube Creator mwen pou m gade jiska ki dat m gen videyo. Ok. Ban m gade mwen. Videyo. Ok, videyo, m gen videyo. Ya, m gen videyo jiska, m gen videyo jiska 30 jiyè. Jiska 30 jiyè, m ap mete pwograme. 30 jiyè, m pral mete videyo sa 31 jiyè. Nou wè sa m di w lan, m pral mete l. 31 jiyè, vwala. 1 jiyè 2019. Avè 31 jiyè 2019, videyo sa, li menm, moun ap wè l sou Facebook, sou YouTube. M ap mete lè a. Pa konnen, sa w kapab, sa w konn fè a, mezanmi, kreye yon paj YouTube. W ap jwenn moun ap gade w. Ou konprann? Ok. Mete, m ap mete l 8 è, epi m pral kreye sa yo rele yon, yon playlist, paske li gen rapò avèk, li gen rapò avèk Publipaid, paske egzanp mwen fè a nan videyo an, se avèk Publipaid. M ap jis mete li, ay, m ap jis mete l nan playlist Publipaid. Lòt bagay ankò, lè m fin, lè l fini, paske l ap pran inèdtan 50, ap pran dezèdtan, li di m, bon, se espas, se fransè, li pa pran tout tan sa vre. Ok. Lè w fini, lè videyo fin monte, w ap wè li di, li completo, li konplè, m pa konnen. E m ap mete li 8 è. Lè l fin di konplè, epi, wè, m ap mete li, lè a ke m bezwen, m ap mete l 8 è. Sa vle di a 8 è, jou k ap 31 jiyè 2019, videyo m ap, epi, m ap desann, m ap desann. Kote nou wè ki gen agregar la lista producción nan, m ap mete l nan list Production de kijan m fè lajan sou sit. Ok. Desann pi ba. Gon kote k make miniature. Sa miniature lan ye a, se sa, se foto ou wè ki sou videyo a, lè w parèt lan. Kote ou wè mwen pwente dwèt mwen sou bidwòl, m di w bidwòl, montre w fè kòb sou lòt sit, sèt, men bidwòl la se pi gwo manman sit. Donk, ou sipoze vin ladan l. Ou sipoze vin ladan l. Ok. Wè la, moun sa, ok. Sa vle di, ou kapab kreye minyati sou telefòn ou. Men wè, minyati pèsonalize la ba w, epi ou prepare l. M ap prepare l epi m pral fè l sou telefòn mwen. Donk, m montre w li la. Bagay sa yo, lè w fin fè yo, ok, videyo ap download, l ap download, l ap download, l ap download, ou fè egzakteman sa m di w fè yo, epi, lè lè a fini, ou klike nan piblik, nan pibli. Sa depan de kijan telefòn ou an, se pou wè si se an espanyòl oubyen anglè, m pa konnen, ou jis mete pibliye. Donk, kòm l ap pran tan, m pa ka rete yon pakèt tan avèk videyo a. Jis lè l fin, lè w fin fè tout bagay sa yo, epi ou tann li fin konplete l, fin download nèt, epi ou pibliye l, epi l pibliye. Si ou te mete pou videyo a ale piblikman, l ap tou ba w yon link ki di pataje sou Facebook, pataje sou Twitter. Kòm mwen menm se pwograme m pwograme l, li p ap ban m, paske videyo m nan poko an liy. M ap redi sa ankò. Imajine w, ou konn jwe gita, pa vre? Ebyen, poukisa ou pa pran chak jou pa fè yon 3 minit ap jwe gita sou yon tèm, m pa konnen, kòm m pa mizisyèn, m pa konnen. Ou wè sa m di w la, si m te mizisyèn, m ta di, m pa konnen, men m ba w ide an. Imajine w, ou se yon moun ki konn pale de la nati. Epi ou fè yon videyo. E mwen anpil Ayisyen sou YouTube la k ap fè travay sa. Ou konprann? Ki fè yon pakèt jan nou wè m ap fè l lan. E ou menm, poukisa? Se konsèy ou konn bay, se deba ou konn fè. Ok? Poukisa ou pa? Poukisa? Poukisa? Poukisa olye ou rete se lè w sou YouTube se pil gade sèlman videyo moun? Men, ou pran 10 èdtan gade videyo moun sèlman. Poukisa ou pa pran nan 10 èdtan sa la, ou pran 5 èdtan gade pa moun, paske fò w gade pa moun nan tou. Ou konprann? Fò w gade pa yo a tou. Pou yo gade pa w. Ou konprann? Men, ou redui 10 èdtan an, nan 5 è de tan ou gade pa yo, lòt 5 è de tan pou yo gade, pou kreye pa w, yo menm pou yo gade l tou. Ou wè sa m di w lan? Epi lè w rive 1000, non sèlman ou fè l, ou fè l pou yon bi byen detèmine, bi an se kisa? Pa egzanp, mwen menm nan ka pa m nan, bi an se montre Ayisyen fè kòb sou entènèt, esplike yo gratis. M pran yo an espanyòl, m pran yo an anglè. Epi mwen menm, mwen eseye yo, mwen pwouve yo, epi m montre Ayisyen yo. Premye a se sa. Paske gen anpil Ayisyen ki jiska ki pè enskri nan sit. Gen Ayisyen lè m pale avè yo, yo pa renmen m. Paske yo pa konprann sa m ap di an. Konsa tou genyen ki di sa w fè a bon wi, mete m avè w, mete m avè w, imajine w, mete m avè w, mete m avè w, bay sa yo. Men, si gen lòt moun k ap fè l, y ap vin plis kwè toujou. Ou konprann? Paske nou pwouve l. Donk, m pa konnen. M pa konnen, se tout sa m te kapab di w sou kesyon YouTube sa, nan ti videyo sa. Nan pwochèn videyo, n ap panse, depi n panse yon bagay, epi nou fè videyo a. Ou konprann? Donk, nou di w mèsi paske w t ap gade videyo sa. Mèsi. Si w poko abòne avèk chèn nan, fè l. Lòt bagay ankò, ou ta renmen fè anpil kòb nan bidwòl, mayo, nan mayo m nan, wè m kli, wè m fè dwèt mwen, m pwente dwèt mwen sou bidwòl lan. Sit sa m ap fè lajan, bon lajan m ap fè avè l. Ou ta renmen swiv kou an pou kapab fè lajan menm jan avè m, klike nan deskripsyon an. W ap wè m ba ou pou fè ka 2000 dola. le mois. Ou dwe klike sou lyen ki di enskri, enskri, enskri nan kou a gratis. W ap enskri, epi w ap patisipe, w ap kontakte mwen, m akonpanye w. Ou bezwen fè 2000 dola le mois. M ap akonpanye w. Ok? Nou di w mèsi, mèsi. E m toujou di ti fraz sa, paske Bondye ba nou lavi toujou ki fè ke nou kapab la. Nou di w mèsi, ke Bondye beni w. À la prochaine.